Paske w twò mèg, twò mèg, mèg. Yo, Pidji, pa gen yon plis konsa non. Ah, ou vin detounen m la menm. Ah, m gen tout pwoblèm mwen la menm. Pou mwen menm yè swa k dòmi sou yon kapèt pou m tonbe m pa gen pwoblèm non. Bon, la m pap pale ditou mwen. Kounya n pale pawòl serye. Esplike m pwoblèm ou. Madanm mwen ye. Oh, poukisa w fè sa? Paske m kite w. Poukisa? Paske w twò mèg. Oh, mwen menm ki mèg la? M gon solisyon wi menn. Ki solisyon li ye? Yon doktè. Kòman w ta fè pou ta voye l mennen? Ou gen kòb sou ou? Se pou kòb pa gen pwoblèm. Vye monchè. Vas-y, pran. Doktè t rezoud, anyen pran. Kòmanse met kòb sou men la, ou pral kòmanse tou geri jodi a la. Bon, m pa wè anyen pou m ba w kòb. Depi jodi a la, pita w ap tou rele fanm nan. Paske ou aranje ou pa rele fanm nan. Ou kwè se vre? Gad foto m pou wè. Ou wè foto a? Mwen menm tou jodi a la remèt sa tou. Ou bon dakò? Hold on. Hold on. Bagay la, tout pekto, bagay sa yo. 14 pekto, 7 anba, 8 anba. Sa vle di la, ou tou geri depi jodi a. Ou ta renmen gen sa yo? Kòmanse met kòb deyò. Ou ta renmen gen sa yo. Met deyò. Kòb ase monchè. Pa konn ankò, oh. E 3 kè ap vann ou, 3 kè ap twòge fanm nan. Ou konn sa w ap pran? Tou w ap pran tèt cho frè m. Paske m fèk sot vann yon nèg anlè a la. Tou w pran tèt cho, pran twò fò, ou pran 4 fwa pa jou l pap bon pou ou. W ap tou anfle. W ap pran 3 fwa pa jou. Si m ta anfle pi rapid, l ap pi bon. Non, 3 fwa pa jou frè m. Li t bon baz.